byenveni nan chanèl lan jodi an, se Caribbean Girl ki avèk nou. So jodi an nou pral fè yon ti manje byen fasil. So pou nou fè manje an, n ap bezwen kribich, n ap bezwen spinach, n ap bezwen beans ki se pwa avèk bwokoli, n ap bezwen zonyon e n ap bezwen piman wouj, piman vè e piman jòn. So pou nou kòmanse, mwen deja mete chodyè an cho. Kounye a m ap vide lwil nan kastwòl la pou mwen kapab mete kribich la fri. Ok, so, kounye a sa ke mwen pral fè, mwen deja mete lwil nan chodyè an. So, mwen pral mete kribich la avèk tout pwa. So, jan ke m ap fè l, m ap mete kribich la nan yon bò e m ap mete pwa nan yon bò. Ok. E lè w fin mete ni kribich lan avèk ni pwa, sa se yon pwa m panse yo fè pwa tann avèk li Ayiti. But isi li rele green beans, ok? So w ap make sure ke ou ka nan vire l nan chodyè an pou l kapab pran lwil lan. Then apre sa m ap mete seasoning sou ni kribich an nou pwa. So premye sa mwen mete sou li, mwen mete cayenne pepper, m ap mete onions powder, m ap mete poud zonyon, poud paprika, m ap mete, premye poud mwen te mete a se yon poud ki rele Obey. Yo vrèman konn mete l nan kribich isit. Se pou kribich oubyen pwason Obey ye. Mwen mete cayenne pepper, mwen mete pwav, mwen mete complete seasoning, mwen mete yon ti chili powder. Then m ap simen yon ti sèl sou pwa, ok? Mwen pa simen anpil sèl, menm ke w wè ke, paske bagay sèl la twòp piti anpil. Apre sa, mwen mete yon ti lay. Mwen vrèman renmen lay, mwen toujou, mwen renmen mete lay nan manje mwen. Men si ke ou pa renmen lay, ou ka chwazi pa mete. But mwen menm, mwen renmen lay anpil, so mwen mete lay nan manje mwen. So apre sa, sa ke m ap fè, m ap mele ni kribich lan, ni pwa ansanm pou yo kapab byen pran epis poud yo mwen sot mete ladan nan. Then apre, w ap toufe yo pou like 5 a 10 minit. E pa bliye, mwen deja mete dlo pou bwokoli an, pou m kapab bouyi bwokoli an. M ap bouyi bwokoli a pa, ou p ap bouyi bwokoli an anpil, ok? W ap mete dlo a, dlo a fin bouyi, lè dlo a fin bouyi, w ap mete bwokoli an nan dlo a pou like 5 minit. Epi, fèmen dife an pou bwokoli an pa twò kwit pou l pa kraze. Then, apre, mwen mete mwatye Maggi nan kribich la avèk tout pwa. E lòt chodyè nou wè sou kote an, se diri blan m ap kwit pou m kapab manje avèk kribich la m ap fè a, jan w wè ke m ap fè l la. Mwen te deja montre nou kijan mwen fè diri blan deja. Mwen gen kote mwen fè diri blan nan yon videyo. Mwen kapab mete videyo sa anba videyo. M ap mete link la anba videyo sa pou nou kapab wè l. Then mwen ajoute bè sou pwa pou pwa kapab gen bon gou. Then apre sa, m ap toufe l ansanm pou like 5 a 10 minit. E mwen also ajoute zonyon avèk pwavwon wouj, pwavwon vè e pwavwon jòn nan kribich la avèk pwa also. E kounya, m ap mete yon ti dlo pou l kapab just gen yon ti dlo pou l kapab toufe, 'cause m pa vle pou pwa twò pa kwit, men gen moun ki renmen pwa avèk, nan mezi ke ou vle l kwit la, ou kapab fè sa. E kounya, diri mwen an te deja, diri an deja chèch, sa ke mwen fè, mwen just ap toufe diri an. mwen te deja kwit diri an. Jan ke mwen fè diri an, mwen just fri yon ti lwil e mwen mete yon ti sèl ladan, then epi mwen mete dlo an, then ou fè fòs diri ke ou vle an. Dakò? Kontinye. E m ap pwofite pran tan sa pou mwen di nou mèsi paske nou swiv chanèl lan. E pa bliye pou nou abòne, pa bliye pou nou like, pa bliye pou nou comment, pa bliye pou nou pataje chanèl la avèk fanmi nou e zanmi nou. E pa bliye pou nou peze ti klòch lan chak tan mwen mete yon videyo pou nou kapab jwenn li. E kounye a sa ke mwen pral fè, m ap rache yon ti pèsi pou mwen mete nan kribich lan avèk pwa. Dakò? Ann kontinye. Mwen fè, mwen just ajoute ti rès magi ke mwen te rete a nan kribich lan, just pou l te kapab gen plis gou oubyen pou l te kapab gen plis sèl. Men si ke ou pa vle ajoute plis magi, nan preferans pa w, ou kapab just ajoute yon ti sèl si w wè ke pa w la manke sèl. Dakò. E kounye a sa ke m ap fè, mwen deja lave epina oubyen spinach lan, kounye a m ap mete li nan kribich lan, koz m pa t mete l depi nan kòmansman an, koz m pa t vle pou spinach lan te twò kwit oubyen pou l te twò kraze. Spinach pa mal a kwit. Ok, so kounye a sa ke m ap fè, m ap just melanje li ansanm, then epi m ap kite li pou yon ti tan ankò. Then, kounye a sa ke m ap fè, m ap just ajoute yon ti fwomaj oubyen yon ti cheese cheddar, oubyen kenenpòt fòm de fwomaj ou genyen, ou ka ajoute yon ti kal. Mwen pa mete anpil fwomaj, mwen just mete yon ti kras ase pou mwen kapab fè ti sòs ki nan kribich lan yon ti jan pwès. Epi tou, fwomaj lan ba li yon lòt gou. Then, lè m fin ajoute fwomaj lan, mwen pral ajoute bwokoli an ki te deja kwit lan ladan li. Manje a santi bon. Ti manje sa li vrèman gou. So, se yon ti manje ke ou kapab fè, ann di ke ou sot travay, ou fatige, ou pa gen tan pou al fè gwo manje k ap pran 2 zèdtan, 3 zèdtan. Manje sa li pran, pou plis tan, l ap pran 1 èdtan. So, m ap di nou mèsi davans dèske nou gade chanèl lan, dèske nou pataje, nou sipòte mwen. So, mwen di nou mèsi. Manje a te vrèman gou. Mwen te vrèman renmen ti manje a. Jan w wè l bèl la, se konsa li gou tou. So, thank you so much for watching. Guys, thank you. Sa se finish look la. Se konsa manje a look, se konsa l sanble. Mwen di nou mèsi dèske nou te avèk mwen nan kwizin lakay nou. I thank you guys so much. À la prochaine.